Di amèn. Rete an silans, pa mache, pa pale, pou n ka tande mesaj pawòl Bondye aprèmidi a pa frè Joly. N ap mande w kapab aplodi Sentespri nan lavi sèvitè Bondye a. Ou ka fè sa pi byen, aplodi prezans Bondye nan lavi w aprèmidi a. M ta renmen pandan w ap aplodi Senyè pou fèmen zye w. Lè w va ouvri, di mèsi Senyè. Bondye w fidèl. Bondye w kapab. Bondye w tou pwisan. Dans les combats. Konbyen moun ki kontan dèske yo la aprèmidi a? E aprèmidi an se yon gras espesyal. Ou ka rate tout moman, men ou pa rate moman lòske w nan prezans Bondye. Paske lè w nan prezans Bondye, gen yon bagay espesyal k ap fèt. Ou ka rate tout moman nan vi w, men lòske w nan prezans Bondye, gen okazyon w pa rate. Paske se pandan w nan prezans lan, Bondye gen mirak ke l ap opere nan lavi w. Gen bagay se sèlman Bondye ki ka fè l. Fanmi pa ka fè l. Bondye ka pase yon zanmi yon lòd pou l fè l. Men se pa zanmi an ki fè l. Nou beni non Bondye pou gwoup Acha. Lè w chwazi fè yon revèy, se pa revèy pou fè, men se ou ki pou reveye kote w ye a nan somèy. Et à chaque réveil, il y a une saison. Chak revèy gen yon sezon. E se nan sezon an Bondye pral beni. E chak revèy wè ki anonse anndan yon legliz, ou mèt prepare w pou yon sezon. E se nan sezon an Bondye pral beni w. E chak sezon ke w ap gade, e sezon an li gen dè eprèv, li gen dè moman difisil. Men lòske ou rive fas eprèv yo, fas moman difisil yo, se la Senyè a pral beni w. Tout revèy anndan legliz li yon sezon ladan. Li kapab se sezon paw la aprè midi. Li kapab se yon sezon anndan fanmi w. Li kapab se sezon pou legliz la. Men chak revèy gen yon sezon. Ou bezwen sezi okazyon paw la. Aprè midi a nou santi nou kontan, nou santi nou beni. Nou ta renmen legliz raple nou sèlman tèm revèy k ap preche. Ou ka di l pi fò. Se afè zanmi avèk moun ki gen krentif pou li. Se pa moun ki pa gen krentif, men ak moun ki gen krentif. Pa kite sezon sa fini. Ou menm ki gen pou repanti, pou repanti. Pa kite sezon sa fini sou ou gen yon ak de repantans pou te fè ke ou pat fè. Pa kite sezon sa fini ou menm jèn fi jèn gason ki te gen pou asepte Jezi ou kite sezon sa fini. Lè Bondye voye yon revèy anndan yon legliz se paske li wè gon bagay ki sou legliz la. Gon bagay ki pral rive dan le tan men l voye revèy la. Revèy la kapab tonbe anndan fanmi w pou restore w. Lè Bondye voye revèy, se paske gon wout li pral fè avè w. Gon kote l pral pran w pou l travèse avè w. Men li gentan wè l. E espri demonyak la li wè l. Men Letènèl voye l pou legliz la. Se paske gon bagay k ap pase anndan legliz la. Men l voye l pou l kapab fini avè l. Bondye fè zanmi ak moun ki gen krentif. Gen de bagay ki kache dèyè tèm sa. Se eprèv e lakrent. E de pwen sa nou pral devlope pou aprè midi. Pa dèyè tout sitiyasyon difisil ou bezwen gen krentif pou Senyè. Lòske nou pale de amitye, labaz, sa ki fè baz de amitye, se lakonfyans. Tout moun ki la, yo fè zanmi avèk yon moun. Gen kote w rive, se yon zanmi ki pou ba w pase. Gen kote ke ou ye, se yon zanmi ki pou fè wout pou ou. E chak moun la gen zanmi. Gen zanmi ke w rankontre se sou Facebook. Gen zanmi ke w rankontre se pandan w ap mache. E chak moun ke w rankontre nan lavi w, li sisite yon misyon. E l gen yon misyon anvè w, yon misyon pou l akonpli nan lavi w. E sa k fè nou di ke nan lavi pa janm rejte zanmi w. Paske zanmi ki tonbe anndan jaden lavi w la, se li menm ki pral bay fwi demen. Paske w rankontre avè l yon jou. Men gen moun ki pa konnen enpòtans yon zanmi. Gen zanmi ki nan lavi w, yo chak gen yon misyon. Se pa pou san rezon Bondye pale anpil de amitye. Se paske l konnen ki enpòtans sa gen nan lavi w. Men chak moun lè yo vini, fò w kapab klasifye yo. Se rezon sa Aristòt, li pale nou de 3 tip damitye. Gen zanmi yo la yo itil, men ki fonde su enterè. Gen zanmi ki vin sou lavi w, se sa ke w te genyen an plis, yo menm yo vin pran yo ale. Men gen yon lòt zanmi ki baze sou plezi. Gen zanmi ki zanmi avè w, se nan debòch ke l mennen w. Gen zanmi ki zanmi avè w, se nan plezi ke l mennen w. Menm si w legliz, men li oryante w vè plezi mond lan. Ou kapab legliz, chak fwa w pran desizyon pou mache avèk Kris, men zanmi sa li pran w, li mennen w nan debòch. E chak fwa ke w ta dwe priye, men zanmi sa li vin kenbe w nan WhatsApp, li kenbe w nan konvèsasyon ki pa piti anyen. Zanmi sa li la pou plezi. Gen zanmi ki solid, ki ra, ke w rankontre nan vi w. E zanmi sa, menm lè w pral tonbe, li la pou l pran w, pou l mache avè w. Gen zanmi ki pa janm goumen ditou. Ou ka di l pa zanmi w, men gen zanmi se lè papa w mouri, w ap wè kòman ke l ap kanpe avè w. Gen zanmi se lè w nan yon pwoblèm, nan yon sitiyasyon difisil, w ap wè kòman ke l ap kanpe avè w. Gen moman nan lavi w, fanmi w abandone w. Gen moman nan lavi w, tout moun ke w te konte sou yo, sou lavi w, sou destine w, yo abandone w, yo kite w, yo ale lwen. E se yon zanmi ki te bò kote w, ki te pwòch ou, ki pral itil pou ou pandan w nan trak la, ki rejwenn ou, ki di frè m pran kouraj, m ka ede w nan sitiyasyon ke w ye a. Se rezon sa ki fè nou di, Bondye fè zanmi ak moun ki gen krentif. E premye eleman ke nou wè se eprèv. Poukisa nou pale de eprèv, nou pa sèlman pale de amitye? Paske lavi kretyen an menm, li anjandre yon konba. E kèlkeswa kretyen konsekan k ap sèvi Bondye, gen yon lit ke l ap mennen, yon lit ki soti, ayayay, yon lit espirityèl ke l ye. E sa fè m di tout amitye yo pran nesans nan lespri. E se lespri a ki pèmèt ke w pase avèk moun nan. E se sa ki pral sisite enterè ke w gen pou mache avèk li. E se rezon sa ki fè mwen di, tout sa ke n ap fè nan vi a, pou vin legliz lan, ou lite. Pou vin legliz lan, gen yon dlo ke w pase, malgre gen yon pè ki sou peyi a. E se pa pè pou pè, se krent pou krent. Wi, kapab gen yon pè ki anonse, kote tout kretyen pè, tout moun nan vwazinay pè, paske gen yon bagay ki sou peyi Dayiti. Men m vin di w, aprè midi an, m vin di w aswè a, piske gen yon revèy anndan legliz la, gen yon sezon ki anonse nan lavi w aswè a, nou di w ke kote w ye a, ou bezwen fè Bondye konfyans e l ap delivre w. E se pa pè pou pè freo. E se sa, se pa pè pou pè sa kap rive sou lavi w. Paske kretyen li bezwen eprouve. E ou bezwen eprouve. Bondye se pa chèche lap chèche moun ki fè krentif pou li. Men li sèlman ap obsève. Lap gade kisa kap rive nan letan. E lòske nou pale, lòske ou pale de leprèv, nou fè yon koudèy nan Danyèl chapitre 3, vèsè 17 a 20. Li pale nou de 3 jèn Ebre ki te nan yon sitiyasyon difisil. Se pa rete pou rete pou di ke Letènèl la li bezwen fè zanmi ak moun ki gen krentif. Men se ou menm ki pou krentif la. Paske lòske 3 jèn Ebre yo, m te ka di nan sitiyasyon ke n ap viv la, kote tout moun pè, bandi ap ravaje, kote gen fòs k ap antre nan peyi a, tout kretyen, yo tout pè. Kisa ke n ap fè nan tan k ap vini an? Nan jou k ap vini yo, kisa ke n ap fè? Men m vle di w, Letènèl bezwen yon 3 jèn Ebre nan tan. De jèn konsekan, de jèn pwisan ki kapab reziste devan lèzeprèv, devan lè flewo de lavi. E se sa Letènèl ap chèche. 3 jèn Ebre yo, yo te pase pa lèzeprèv. Yo te dakò pou yo pa t desann devan estati a. Lòske Nebikadneza t ap swiv evènman an, yo kapab chofe fou a, men anndan fou a, Letènèl kanpe avè w. Sa vle di, anndan pwoblèm ou an, anndan sitiyasyon lavi, anndan sa ke w ap sibi a, ou pa bezwen pè, Letènèl kanpe avè w. Paske 3 jèn Ebre yo, yo te nan yon sitiyasyon difisil, men yo t ap epwouve. Lè w ap epwouve, ou pa konn ki lè w ap epwouve. Se sèlman ou wè Lespri Bondye menm ou wè w nan yon sitiyasyon w ap epwouve. Men lòske w anndan eprèv la, ou pa gen pou w pè, se fè Bondye konfyans. E yo di menm si Bondye pa ta desann, menm si Letènèl pa ta fè aparisyon, men akoz de levanjil, yo p ap desann. E Letènèl, li bezwen de jèn gason, de jèn fi ki dakò pou di yo p ap sove, ki dakò pou di dan le tan yo e pou sa k kanpe a, yo p ap desann akoz de levanjil. Letènèl ap chèche de jèn pwisan dan le tan, e se tan sa ki rive a. Se tan kote ke pou jèn yo, yo sou Bondye. E se tan kote pou jèn yo dan lapriyè. Paske dan lapriyè, w ap jwenn jistis la. E dan lapriyè, gen delivrans k ap anonse sou vi w. Ann pa tann Bondye vini, men pandan nou gen konfyans lan. Gen moun se tann y ap tann Bondye. 3 jèn Ebre di yo p ap tann. E menm si l pa ta vini, yo gen konviksyon, yo p ap pè, y ap pase eprèv la. Men gen moun, lòske yo rive anfas eprèv la, yo pa ka pase l. Lè yo rive anfas pwoblèm la, yo pa ka pase l. Gen grangou ki anonse anndan fanmi. Gen moman difisil. Gen moun ki leve, ki pa wè monte, ki pa wè desann, ki pa wè kisa ke yo pral bay antanke pè, antanke mè de fami. Y ap reflechi dan le tan, konbyen, kisa ke y ap fè dan le tan. Men m di w konsa ke nan sa w ye a se epwouve w ap epwouve. Letènèl gen dwa ap epwouve a chak, li ba ou yon revèy. Men anndan revèy a chak moun, anndan a chak, gen yon sezon ki anonse sou lavi w. E se la Bondye pral beni w. Jèn Ebre yo dakò. E lòske yo chofe, e se yon derespektan. Gen de bagay ki vin sou lavi w antanke kretyen, se pa ou menm ki ta dwe sibi l, men ou bezwen transgrese lalwa. Leta kapab mete yon lwa, men ou menm ou bezwen pase pa dèzeprèv. Pou pase pa dèzeprèv, ou bezwen genyen anpil fòs, anpil asirans. 3 jèn Ebre yo, yo te dakò pou yo te lage yo nan founèz la. Men èske lavi w aprèmidi an pa gon founèz k ap tann ou paske w te transgrese, paske gon bagay ke w te di w fè, men akòz de levanjil ou di w p ap fè l? Gen bagay ki rive sou lavi w ou di w p ap fè l, ou fè l akoz de levanjil. Piske w pa fè l, men Letènèl gon debouche. Letènèl bezwen ba w egzanp nan tan, men l vle kòmanse avè w pou l bay egzanp lan. Letènèl te bezwen bay wa yon egzanp pou l te montre grandè l e pwisans li. Li te mete 3 jèn Ebre. Èske se pa ou menm aprèmidi? Gen yon moun nan katye bò lakay ou, Bondye bezwen fè l konnen ke li egziste. Li vin teste w. Li vin fè w malonèt. Bondye ap gade w kòman w ye fas a li menm. Se yon fason Bondye bezwen sèvi avè w pou l montre kòman ke l tou pwisan nan lavi w. Men èske w ap rejte? Gen moun lòske li rive fas eprèv lavi a, li kite sa. Gen jèn fi, jèn gason, lòske lavi an frape l, li anjandre yon konba, li kite sa. Gen moun k ap kouri e gen moun k ap antre. Pandan gen moun k ap kite peyi a, men gen moun k ap antre nan peyi a. Gen moun k ap kouri pou ensekirite, men pandan moun ap antre nan peyi a, vin fè misyon. Ou bezwen sèlman fè Bondye konfyans anndan eprèv la. E nan Daniel chapitre 6, Daniel prezante devan wa Darius. Li dakò akoz de fidelite li. Li dakò pou l pa desann. Men wa Darius, li pran Daniel, li lage l nan fòs lyon an. Men jodi a, konbyen moun ki pran w, yo lage w nan fòs lyon an? Gen moun ki ba w desepsyon, se nan fòs lyon an li lage w. Sa pral depann de kote l ba w desepsyon an. Yon moun k ap sibi yon sitiyasyon, lavi l anndan yon fòs lyon. Men m vle di w aswè a, pandan w anndan fòs la, Letènèl ka sèvi avèk lyon yo, y ap tankou zòrye pou ou kouche. Ann pa gade lyon an, men gade anndan fòs la gwosè Bondye. Se pa fòs la pou gade, men gade gwosè Bondye anndan fòs la nan lavi w. Se pa sitiyasyon pou gade, men gade Bondye anndan sitiyasyon an e wout ke l ap fè avè w. Lòske eprèv lavi w, ann pa gade eprèv la, men gade gwosè Bondye anndan eprèv la. E se pa founèz la pou n gade, men gade prezans Bondye anndan founèz la. Gen moun ki gade founèz la, men 3 jèn Ebre yo te wè prezans Bondye anndan founèz la. E lòske yo te lage mesye yo, yo tout te panse mesye yo te fini. E wa deplase pou vin gade menm. Li wè yon katriyèm moun, e se Lesenyè. E se Bondye ki pap janm abandone w la. E se Bondye ki pap janm kite w la. Lòske w nan tray la, lòske w nan soufrans lan, sèlman fè l konfyans. Epi w ap wè gwosè Bondye nan lavi w. Bay Bondye yon aplodi. Gen bagay se sèlman Bondye ki ka fè l. Matant pa ka fè l, tonton pa ka fè l, fanmi w pa ka fè l. E se Bondye menm k ap fè l, paske l gon wout l ap fè avè w. E tout moun ki destine, e chak destine ki devwale, li anjandre yon konba. Chak destine ki devwale, li anjandre yon konba. E konba li kòmanse jodi. Li kapab kòmanse avèk ou menm. Li kapab kòmanse anndan fwaye a. Li kapab kòmanse avèk pitit ou. E se yon konba. Men ou pa bezwen pè. Paske anndan founès la, prezans Bondye la. E fò pase pa eprèv lavi a pou konnen gwosè Bondye. Se apati de sezon sa ki pral sisite yon eprèv, men se anndan eprèv la ou pral konnen èske w te krentif pou Bondye. Krentif lan, li depann de ou menm, de sa ke w ap defann nan levanjil, e de sa ke levanjil la fè w ye jodi a. Èske w ap desann pou yon plat manje? Èske w ap pèdi prezans lan pou yon travay? Èske w ap pèdi prezans lan pou yon moun ki ofri w yon bagay, yon enterè? Èske w ap pèdi prezans lan? E se la enterè a chita. Lòske w chwazi sèvi Letènèl, gen yon gras ki sou lavi w. Èske w ap gaspiye gras la? E se sa Letènèl ap tann nan men w pou l fè yon gwo bagay avè w. Lòske nou gade nan Jenèz chapitre 39, l ap pale de lakrent. Jozèf, pwòp frè l rayi l, yo vann l, lage l nan pwi. Izmayelit yo pran l, li kòm esklav. Gen moun k ap gade w kòm esklav, men devan Bondye ou se yon wa. Nan tèks la, tout moun ka wè Jozèf kòm esklav ki vann kòm esklav. Men lòske n ap gade l an pwofondè, parapò avèk pozisyon Jozèf, nou wè l kòm yon wa. Paske gen pozisyon, gen plas ke w pral okipe, malgre w vann, ou pa kòm esklav. Men le pwi, se yon sezon ki anonse sou Jozèf. Sa se sezon pa Jozèf la. M pa konn sezon pa w la. Sezon pa w la kapab kòmanse avèk yon desepsyon. Yon mete deyò kay matant. Matant mete w deyò. E se yon desepsyon. Li kapab kòmanse konsa avè w. Èske w ap kite sa? Èske w ap abandone? Chak moun gen yon sezon. Lè sezon pa w la rive, e w ap wè laglwa de Dye nan lavi w. Jozèf pa t konnen ki wout Bondye ap fè avè l. Li pa konn ki kote Bondye pral fè avè l. Men gen yon grenn bagay nan tan l k ap sove Jozèf. Se krentif pou l genyen. grenn bagay ki ka sove w nan mitan pastè David. Se krentif ou genyen. Krentif ke w genyen an, li se yon jenerasyon pou timoun yo k ap vini an. Lòske li kòm yon jenerasyon, e timoun yo va grandi, e krentif sa va toujou avèk yo. Paske Jozèf, lè l te kay papa l, se rèv li te konn fè. Bondye bezwen l pi devan, se pa rèv pou l fè. Men se disène pou l disène. Se entèprete pou l entèprete. Lè w gen krentif pou Bondye, se pa rèv w ap fè. Se entèprete w ap entèprete. Lè Jozèf te kay papa l, li konn fè rèv. Men Bondye pral pi lwen avè l. E lòske Jozèf tonbe lakay Potifa, gen kote w ye se la destine w ye e se la ka gache. Lòske l desann lakay Potifa, yo resevwa l kòm yon wa. Li genyen tout responsablite. Men gen yon grenn bagay, li pa gen pouvwa sou madanm Potifa. Lè Jozèf ap deplase, li deplase avèk yon pwomès. E lè w ap deplase, ou dwe deplase avèk yon pwomès. Lè w ap antre nan maryaj, ou antre avèk yon pwomès. Lè w ap chèche fè zanmi, ou fè zanmi avèk yon pwomès. E lòske Bondye pral avè w, li ale avè w avèk yon pwomès. E se pwomès la k ap mete w deyò. Men akoz de pwomès sa Jozèf gen sou lavi l, gen kote l ye, li pa ka soule. Madam Potifa konprann ke Jozèf bo de vizaj. Li renmen Jozèf. Yo kapab renmen w dan le tan, men akoz de pwofesi a, fui lenpidisite. Bon, repran sa m di a. Yo kapab renmen w jèn fi, men akoz de pwofesi a, tranble depeche pran. Yo kapab renmen w jèn gason. Anpil jèn fi nan katye w, yo kapab rive sou ou. Yo wè w se yon bon tip, ou soti nan yon bon fanmi, y ap gade w, yo wè w, yo wè w ka fè yon relasyon avè w. Men akoz de pwofesi a, nan pozisyon w ye a, tranble, depeche pran. An nou di tranble, depeche pran. Tranble, depeche pran. Jozèf rive devan peche a. E se la menm pou destine a gache. E se la menm pou zye Bondye fèmen sou li. E lòske Bondye fèmen zye l sou ou, li mennen w a la pèdisyon. E lòske w fèmen zye w sou peche, Letènèl louvri zye w vè destine w. Gen bagay se sèlman Bondye ka fè l nan lavi w. E revèy la dwe kòmanse aswè a. E pou sa yo mete l pou avanse nan le Seyè. Jozèf, li gen tout dwa, men akoz de pwofesi a, gen bagay ke l pa ka fè. C'est une prophétie dont le temps est déjà fixé. Nan Pwovèb 27 vèsè 6, li di la blessure d'un amant prouve sa fidélité, mais les baisers d'un ennemi sont trompeurs. Sa pral depan de kote ke w ye a, kote w plante a. Jozèf, olye l abandone pwofesi a, li abandone vètman an. Se pa pwofesi a pou abandone sou lavi w, men se sa ki ka fè w abandone pwofesi a pou w kite. Jozèf dakò pou l kite vètman an. Piske w vle pran l, kite l pou yo. Bondye pral pi lwen. Paske gon bagay ki pral anonse, e se nan prizon w menm Bondye pral deklare l. Piske li kite vètman an, yo akize l. Lòske Potifa parèt, li pa t gen lòt chwa ke pran Jozèf mete l nan prizon. E malgre Jozèf nan prizon, li kòm chèf. Depi Bondye avè w, kèlkeswa kote w plante, w ap gouvène. Depi Bondye avè w, kèlkeswa kote w ye la, w ap gouvène, w ap domine. Ou se yon bon grenn. Kote w plante, ou bay fwi. Gen fanmi ki pa t gen fwi, men akoz ou menm li bay fwi. Gen fanmi ki pa t janm posede. Men piske w plante anndan fanmi an, ou bay fwi. Akoz de Jozèf, Potifa jwi de benediksyon. Gen bagay ki fèt anndan mezon an. Gen moun rankontre nan lavi w, se yon zanmi li, men akoz de zanmi sa li vòltije avè w. Jozèf nan prizon. Gen bagay ki difisil, èske w ap reziste? Pakou a ka difisil pou ou, men pou Bondye l pa difisil. Paske gen yon pòt Bondye pral louvri sou lavi w. Men youn bagay ki ka mete w deyò nan prizon an se krentif. Gen kote w rive anndan fanmi, menm si w wè ti sè, ti neve moun nan, pa souye, rete la. Paske se yon ti tan Bondye ap fè w pase la. Men se pa la ke l pral avè w. Men gen moun pandan l nan mezon an, li pwofite de ay de pitit moun nan. E destine w kanpe la. Gen moun ki rete destine l paske nan kous la gon bagay ke l pa t dwe fè. Men li fè l. Gen kote w tonbe se yon egzanp Bondye bezwen trase. Gen kote w ye se yon bagay ke Bondye bezwen moun nan fè wè. Men piske w rete sou destine a, ou rete sou destine w. Ou rete sou destine w, kenbe pwomès la. E Bondye pral pi lwen avè w. Bondye pa t bezwen Jozèf kay madanm Potifa. Paske kay madanm Potifa se vètman pou l te kite, pou l t ale nan prizon. Paske nan prizon an, nou pral jwenn kanisye nan Jenèz 40 e echanson. Ou ka fè wout avè echanson, men ou pa ka fè wout avèk kanisye. Men pandan w ap fè wout avè echanson, li kapab bliye w. Gen yon zanmi ki te fè w yon kòf, men pi devan ki bliye w. Men lòske Bondye itilize zanmi an pou ou, li p ap janm bliye w. Pandan Jozèf anndan prizon, kanisye fè rèv e echanson fè rèv. M te di w konsa, lè w lakay Jozèf, lè l lakay papa l, se rèv li konn fè. Men lè l anndan prizon, se rèv li entèprete. Lè w lakay tèl moun, se twal mouye w konn pase. Men lòske Bondye travèse avè w, se pou li pase twal mouye pou ou. Paske Bondye pral pi lwen avè w. Lòske yo fè rèv la, li entèprete l. Men nou plis fokis sou kanisye e sou echanson an. Paske kanisye a, yo pral pann li pa rapò de rèv li fè a, se sou lavi l. Gen pwofesi se sou lavi w li pral ateri. Men gen kote ki lwen ou prale. Men pa echanson an, lòske l ap kite prizon an, li prale paske yo pral retabli l. Kisa k pase? Li di, lè w rive pa bliye m. Gen zanmi ki te ofri w lò e dyaman. Yo di yo p ap janm bliye w. Avan yo vwayaje, yo di yo p ap janm bliye w. Men lòske yo rive, yo bliye w. Se pa kriye pou kriye, se briye pou briye nan prezans Bondye. Gen moman nan lavi w, si se yon adorasyon ou ka bay pandan yo bliye w la, bay li. Paske, lòske echanson ale sou, yo di l gen dezan k ap pase. Yo ka bliye w, men Letènèl pa bliye w. Lè w gen krentif pou Bondye, yo kapab bliye w, men Letènèl pa bliye w. Yon zanmi kapab bliye w, papa w kapab bliye w, manman w kapab bliye w nan yon dosye. Yon bon zanmi w ke w te konte sou li anpil anpil, ke w te fè l anpil konfyans, li kapab bliye w, li kapab menm trèt ou, li kapab rayi w menm. sou sa k ap rive sou lavi w. Gen bagay ki k ap rive sou lavi w ki gran. Lòske zanmi an okouran de sa, li kapab bliye w. Lè sa a, ou pa bezwen pè. Akoz e krentif la, menm lè yo ta bliye w, men Letènèl ap kreye yon evènman pou yo sonje w. Gen moman sou lavi w, se yon evènman Bondye kreye. Pandan y ap bliye w de pozisyon w. Gen moun, si l di sa, li konnen ke yo pral plase l pi wo. Oubyen si l ta di sa, yo pral, ou li pral met, kòmsi ou pral plase anba l. Men Letènèl li pral pi wo avè w. Li pèmèt ke echanson w bliye sa. Paske l pral pi wo avèk Jozèf. Lè Bondye pral pi wo avè w, gon moun ou te konte sou li, Bondye li fè moun nan bliye w. Paske Bondye pral pi lwen. Li pral pi wo avè w. Jozèf pral pi lwen e pi wo, e chanson bliye l pandan dezan. Men ò, fòk wa a te fè yon rèv, e pa t gen moun ki te kapab entèprete l. Sa se yon evènman. Piske w gen krentif pou Bondye, Bondye kreye an yon evènman anndan sezon an pou l kapab li vini avè w. Ban m repran sa m di a. Piske w gen krentif pou Bondye, Li kreye yon evènman anndan sezon an pou l kapab vin avè w. Èske n sezi sa ki di? Akoz de krentif ke w gen pou Bondye, anndan sa ke w ap travèse a, Letènèl kreye yon evènman pou l parèt avè w. Lè Letènèl ap parèt avè w, li fè zanmi w lan disparèt. Si l merite yon pla men ba li. Lè Letènèl ap parèt avè w, zanmi w te fè konfyans lan, li disparèt nèt pou l kapab parèt. Moun w te met espwa, li fè l disparèt sou lavi w, men akoz de krentif ke w gen pou li. M ap di avèk yon jèn fi, yon jèn gason, m ap di avèk yon fami, m ap di avèk yon moun ki gen yon pwofesi, yon bagay yo te di sou lavi w k ap rive nan le tan, men akoz de sitiyasyon vi a, ou vle dekouraje. Mwen di w konsa ke pa dekouraje. Pa met tout espwa w sou echanson, men met espwa w sou Bondye. Paske se Bondye konn fè moun disparèt e pou l parèt avè w dan le tan. E menm si w ap pran laj, e se moun ki w ap pran laj, men w nan pwogram Bondye. Paske lòske jou a pral rive sou lavi w, akoz de fidelite a, akoz de krentif ke w gen pou Bondye, e Bondye pral pi lwen ke moun ki te di w pap janm anyen an. E Bondye pral travèse avè w, gen moun ki te kanpe devan w lan, paske destine w gran devan Bondye. E lòske destine w gran devan Bondye, gen moun ki pap konprann ou. Gen moun k ap vin fè w òf. Gen moun ki pral deside sou lavi w. Men yon grenn moun ki ka deside sou lavi w se Letènèl. Pa okipe moun jèn gason. Kote w ye a ou bon. Ou asire. Sèlman fè Bondye konfyans. Li gen yon wout ke l ap fè avè w. Wout ke l te fè avèk gran frè w la, se pa konsa l ap fè l pou ou. Wout ke l te pase pou manman w, se pa konsa l ap fè l. Zanmi w bò kote w ki di ke ou menm ou sèvi Bondye m pa wè sa l fè, di l al poze Jòb kesyon ki pral viv katriyèm jenerasyon. Lòske destine w gran, gen moun ki p ap janm ka konprann ou. E gen moun ki p ap janm ka pwofetize sou lavi w. E lòske yo vini, Letènèl kache destine w, paske destine w gran devan Bondye. Lòske destine w gran devan Bondye, gen moun ki p ap ka wè w. Paske David, destine te gran. Lòske Samyèl vini, li pa ka wè destine a. Paske nou di chak destine devwale, li anjande yon konba. E se anndan konba ki pral bay yon sezon, e anndan sezon pral sisite dèzepwè. Men akòz de krentif ou gen pou Bondye, w ap vin premye minis nan lavi w. Bay Bondye yon pla men. Gen bagay se sèlman Bondye ki ka fè l. Pa gen moun ankò ki ka fè l. Ti sa w wè ki kanpe devan w lan, se gwo l gwo, men pou Bondye se yon pay li ye. Travay wè w pa ka travay. Gen yon sezon ki anonse sou lavi w pou pa travay. Kote w wè w pa ka fè pitit la, se yon sezon ki anonse sou lavi w. Men anndan sezon an, ou bezwen fè Bondye konfyans. Paske se yon sezon. Pandan w fin marye a, gen yon sezon ki kòmanse sou lavi w. Se pa sezon an pou gade, men gade gwosè Bondye anndan sezon an. Bondye, pandan Bondye pral sèvi avè w nan tan an, ou bezwen sèlman fè l konfyans. Ou bezwen gen krentif pou li. Paske pandan w krent pou Bondye, e Bondye l ap pase ansanm avè w. Bondye fè zanmi avèk moun ki gen krentif pou li. Ou sèlman bezwen rete fidèl. Menm jan, menm jan avèk nan Rit chapitre premye, e Nawomi te chwazi pou l fè konfyans. Elimelèk te ale a Mowab. Lòske l rive a Mowab, li pèdi mari l, e de pitit li yo al pran Mowabit. Yo chak pran yon fi, Òpa e Rit. Nawomi ka fè wout, li pa ka fè wout avèk Òpa, men se avèk Rit ke l ka fè wout la. Rit dakò pou l pa lese Nawomi, paske li gen yon Bowaz k ap tann li. Gen moun ou pa dakò lese, paske gen yon Bowaz k ap tann ou. Ou menm jèn fi, gen moun ki zanmi w, l ap fè wout la al avè l, paske gen yon benediksyon k ap tann ou devan. Akoz Rit pa li dakò pou l pa kite Nawomi, se pou l tounen a Bètleyèm. Lè l rive, gen yon Bowaz k ap tann li. Gen moun ki nan lavi w, pa kite l. Al avè l, e se la benediksyon w ye. Akoz Rit te dakò pou l akwoche l, pou l atache l avèk Nawomi, e gen yon Bowaz k ap tann li. E Bowaz fè Obèd, e Obèd bay Izayi, e nou jwenn David. Que le Seigneur vous bénisse.